Pou m ap gade peyi sa, pou m ap gade jenès la, pou m ap gade pèp sa, finalman ki desizyon n ap pran, ki kote n ap mennen l. M ap pwofite de videyo sa pou mwen salye yon jèn fi ki ap fè yon pakèt bagay pozitif nan peyi an. E m ap di l anpil fòs, anpil kouraj, men m ap mande l pou l trè vijilan. Trè trè vijilant. M ap pale de Ariana. M ap mande w pou w vijilant paske depi w wè ou se yon jèn k ap fè bagay pozitif, yo pral chache detwi w. W ap remake yo gen tan mobilize machin nan anfas ou. E gras a zansèt yo, m wè w gen anpil tiktokè k kanpe avè w, m wè tout geto yo kanpe avè w. M ap mande w pou kenbe moral ou, pa chanje, pa kite siksè a moute nan tèt ou, veye tout moun ki nan anviwònman w, paske yo pral chache pyeje w, yo pral chèche detwi w pou yo vann yon move imaj de ou. E lòt rezon ki fè mwen sòti nan silans antre gimè sa, ki fè m chwazi fè videyo a, se paske mwen wè yon ekip detraktè, moun ki t ap lye m, ki t ap mete m kòm moun k ap tiye moun pou Jovenel. Moun ki t ap mete m kòm moun ki t ap travay pou Jovenel. Epi pandan ke nan jijman Jovenel Moïse k ap fèt la la, verite yo kòmanse ap parèt, swadizan m tande gon enfòmatè FBI, m pale a FBI chak jou. Mwen pale ak FBI chak jou. E mwen gen anrejistreman. Mwen pale avè yo, yo banm moun, m pa konnen èske se avoka oubyen ki bagay, men ki ap pale antanke avoka avè m, yo fè m pwopozisyon pou m rann tèt mwen, m pale a FBI chak jou. Ok? Yo toujou rele m, e yo fè avoka a rele m, yo eseye negosye avè m pou m rann tèt mwen. M pale avè yo chak jou. Sa m vle di ki fè m fè videyo an. M tande gon sèten enfòmatè FBI ki di ajan FBI yo e ke Ortiz te di l e ke mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue mwen te okouran de konplo k ap fèt pou tiye prezidan Jovenel Moïse la e ke mwen te aksepte pou m antre nan konplo avèk yo pou yo kapab ban mwen amnisti. Kòm mwen wè gon ekip moun, depi se Barbecue, depi yo site non Barbecue, epi e bagay negatif, w ap wè tout moun nèt gentan devan pou yo vin pale. Men ki kont moun ki te gen bon sans ki t ap reflechi? Ann ale nan sa nan sa enfòmatè a di Ortiz lan. E ke mwen te FBI la e ke Ortiz di mwen te pale avè l la. Premyèman m pa konn Ortiz. Sa ka rive m pa konnen l. Dezyèmman, si nou te pale, nan ki lang Ortiz pale avè m? Èske Ortiz se yon sitwayen ameriken? Èske l se yon sitwayen kolonbyen? Si l se ameriken, èske lè l t ap pale avè m nan se anglè? Si l se yon kolonbyen, èske lè l t ap pale avè m nan se espanyòl? Konbyen tan konvèsasyon sa a te dire ant mwen menm avèk Ortiz? Kounye a, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, m pa pale espanyòl. Mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, m pa pale anglè. M konn kèk mo anglè, m konn kèk mo espanyòl. Men mwen pa pale ni anglè ni espanyòl pou di ke m t ap kominike a Ortiz pandan ke m ap kominike avè l la pou l ta ap eksplike m yon konplo pou l tiye Jovenel e ke an anglè mwen menm pou m ta konprann. Kounye an si Ortiz pa pale kreyòl menm jan avè m, mwen menm mwen pa pale anglè, m pa pale espanyòl menm jan avè l, sè si ke fòk Ortiz ta gen yon entèprèt. M panse ke FBI gen kapasite pou nan telefòn Ortiz, oubyen si se sou telefòn on moun e ke Ortiz te pale avè m, pou yo retrase mesaj la pou yo jwenn mwen menm a Ortiz kisa nou t ap di. Si m te konn konplo a. Lòt dosye m vle vin sou li, paske m p ap gentan di tout bagay la, men m ap gen pou m sòti nan silans mwen. M tou anonse nou sa, m kite tout sa m konnen pou yon pwojè, yon liv m pral ekri sou lavi m, ki retrase lavi m pou jiska kote m ap fè videyo sa la, m ap prepare yon liv pou sa. Mwen gen yon zanmi ki rele Sinclair Pascal. Mwen antre nan lapolis 19 desanm 2004. Pascal antre nan lapolis an out 2004. Mwen gradye nan lapolis 17 me 2005. Pascal gradye nan lapolis 21 janvye 2005. Pascal t al nan SWAT. Nan fòmasyon SWAT li pa bon. Yo mete l deyò nan SWAT, yo voye l Kenskòf. Mwen menm, yo te voye m travay nan komisarya Dèlma 33. An mas 2006, lè nan fen operasyon Bagdad, lè udmo vin ap pran moun, ni mwen ni Pascal, nou antre nan udmo nan mas 2006. M ka di an bon tèm, Pascal te tankou yon frè pou mwen. Pascal te kenzyèm pwomosyon, paske m wè nan lis moun ki sòti yo, yo di gon sèten Sinclair Pascal avèk yon tòchon ki t al rankontre CTU pou te di ke yo se reprezantan m. Pascal m fè yon pakèt pakou a Pascal. Pascal se nèg depi wè Pascal jwenn yon djòb yon kote, premye moun l ap rele se mwen menm. Dayè nou te abite nan menm kay. Pascal te lwe m kay. Pascal te lwe m kay pou m rete. Men dènye fwa m wè Pascal, m wè Pascal 30 mas 2019. Lè sa m potko menm gen avi de rechèch dèyè m, m te polisye. M wè Pascal 30 mas 2019. Aprè Pierre Esperance pral fè presyon sou dcpj pou fè met avi de rechèch dèyè m. E dènye fwa sa m wè Pascal. Kounye an, nan refleksyon pa m mwen menm, kòm se a tèt mwen m reflechi, kòm yo di Pascal t al reprezante m nan CTU, èske se pa Pascal, kòm yo te bezwen kontakte m, yo pa t konn kòman pou yo antre sou mwen, yo t ap chèche ki moun ki pwòch mwen, èske se pa Pascal Sinclair sa e ke yo te kontakte e ke pou yo te rive sou mwen? Kounye an, èske m te pale a Pascal? Èske m te bay Pascal manda pou l t al nan CTU? Pascal la, li vivan, li pa mouri. E FBI ka jwenn Pascal pi fasil ke mwen. M pa konn vwayaje menm. M pa konn vwayaje. Kounye a, se Pascal pou yo ta jwenn pou l ta di, èske mwen menm, Jimmy Cherizier, Barbecue, moun ki konsidere l tankou zanmi, tankou frè a, m te voye l nan rankont a CTU pou mwen, m te voye l nan rankont a CTU pou mwen, e ke pou l t al reprezante m nan konplo kont Jovenel Moïse. M ap di nou sa e m ap retounen repete nou. Jodi a, yo vin mete m chèf gang. Yo vin mete m chèf teworis paske mwen te refize goumen kont Jovenel Moïse. Le 15 oktòb 2018, Fernando Duclaire, ki se timoun Riyèl Maya, debake avèk yon pakèt lòt militan SDP, vin pote 80 mil dola avèk 2 fizi daso ban mwen. Paske potko menm gen je 9, potko menm gen Viv Ansanm, potko gen je pèp. Prezidan Jovenel Moïse dènye fwa jiskaske l mouri l desann Pon Wouj nan pye papa nasyon Jean Jacques Dessalines se te 17 oktòb 2018. Nèg yo te bezwen, paske yo te gentan yo te gentan pale a tout geto yo. Nèg yo te bezwen lè Jovenel rive Pon Wouj e ke pou yo te sène Jovenel epi pou Jovenel pa gen wout pou l pase. Kòm se sèl avè m yo pa t pale, yo te bezwen m barikade anba Dèlma pou Jovenel pa t gen kote pou l fè. Lè Jovenel ap bat pou l sove, mwen menm avèk zam yo pou m te ouvè kout bal sou Jovenel. E m te di Fernando Duclaire ke si li pa t timoun zòn nan m t ap arete l, li pa ka konnen m polisye, li vin mande m pou m tire sou yon prezidan de la repiblik. Tousuit dan la sware, swa 17 oktòb 2018 dan la sware, Dieufente Lamour alyas Bayotan, ansyen jwè Racing Club Haïtien, ansyen jwè seleksyon nasyonal lan, te gen yon gwoup ki rele Vwa Militan. Yo pran foto m yo kòmanse pibliye. Misye rele Jimmy Cherizier Barbecue, misye se yon polisye k ap tiye moun pou Jovenel. Misye rele Jimmy Cherizier Barbecue, misye se yon bandi depi moun ap sot labank li brake w. Epi sa w tande a m kòmanse pran frap pou Jovenel Moïse. Answit, kòm mwen te refize travay pou nèg yo, lè 18 novanm 2018 pral rive, Rony Timothé vin kote m. Tout moun al rechache odyo yo. Nou ka jwenn yo. 18 novanm 2018, èske Rony Timothé pa anndan? Èske Rony Timothé pa anndan Dèlma 6 kote l ap di ke manifestasyon an mèt pase, Babekyou p ap tire sou nou, Babekyou di e dechoukay li pa vle bò lakay nou. Rony Timothé sou Zenith FM an dirèk ap pale. Li di pou manifestasyon pase. Paske mwen menm m pa t vle goumen kont Jovenel. Men avan 18 novanm, le 13 novanm 2018, nan goumen 2 gwoup ame, Bout Janjan Lasalin avèk defen Ti Jinyò, mesye sa yo t ap toke kòn yo pou teritwa, pou zòn, pou kontwòl Lasalin. Kòm mwen te refize 17 oktòb tire sou Jovenel Moïse, Pierre Espérance, Marie Yolène Gilles, Samuel Madistin, yo sòti rapò yo, yo di m te nan masak Lasalin. Marie Yolène Gilles a Samuel Madistin avan sòti rapò, Rony Timothée mande m pou m rejwenn opozisyon, pou m goumen kont Jovenel Moïse pou fè Pierre Espérance pa met non m nan rapò, Pierre Espérance sòti rapò pa l la an desanm 2018. Rapò FJKL la sòti an novanm, 15 novanm 2018, rapò Pierre Esperance la sòti on mwa aprè, ant 13 ou 14 desanm 2018. E se swit avèk rapò sou masak Lasalin nan e ke yo pral fè manda e ke pou yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Se swit a rapò sou masak Lasalin ki pral fè m revoke nan Polis Nasyonal Dayiti, ki pral fè jodi a kote m chita m ap pale avè w la, m gon etikèt teworis, m gon etikèt chèf gang. Ok? E malgre sa, gen bagay m pap janm vin pale yo la. M kite yo pou liv la jan m di an. M te lwayal. M te di m pap goumen kont Jovenel Moïse, m rete lwayal. M ap fini videyo sa pou m di FBI avèk jounalis detraktè ki te konn ap detwi Jovenel. Kounye a m wè ki gentan ap fè tweet, k ap poste foto m a zam, kote m te gen mayo ki make jistis pou Jovenel, epi k ap pran pòz m te nan tiye Jovenel. Manti. M pa t nan tiye Jovenel e m pa t ap janm nan tiye Jovenel. M te rete lwayal. E gen bagay pi devan ma gen pou m di. M ap pwofite voye yon mesaj pou Fouco. Fouco ban m di w yon bagay tande. Paske m pa vle nan pale avè w paske m ap gade m wè e w ap mande jistis pou Jovenel. E tout moun k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, m pa gen pou m atake l. Kòm w ap fè yon travay, w ap goumen pou Jovenel Moïse jwenn jistis, m p ap atake w. Men Fouco, ban m di w yon bagay. Ou konnen w se bon ti zanmi avèk ansyen chèf polis la? Lè m di ti zanmi an, ou konn sa m vle di. E pa zanmi zanmi. Ou wè nan ki sans zanmi an. Zanmi entim avèk ansyen chèf polis la. E jere sa w ap fè a byen tande lè w tande non m ap site. Paske mwen toujou di m te fè yon manifestasyon kont Jovenel Moïse. Non lòt videyo m ap bay eksplikasyon, lè m te fè manifestasyon m te di fò Jovenel ale, fò l ale, fò l ale. Ou konn sa k fè m poko di seri de bagay sa yo? Se pou detraktè, moun ki pa vle wè Jovenel yo, pa vin di Jovenel Moïse te nan gang. Men mwen menm m te respekte moman Jovenel. M te respekte moman Jovenel. Lè lapolis ap sakaje lakay mwen 18 jen 2021, Fantom 509, Guerby Geffrard ki mouri ki te Dèlma 32, Fantom 509 antre lakay mwen, Simo pran m pa devan, Fantom 509 avèk polisye Riyèl Maya pran m pa dèyè. Nèg yo sakaje Dèlma 6, kraze, met dife, pran moun tou vivan al avè l. Se menm jou sa m nève, raj mwen pran m, m dechouke Ti Tony. E menm jou sa raj mwen pran m, mwen tou pase pran Ti Tony, nèg Jenèf nève, nèg Jenèf vin fristre. Ebyen, si gon prezidan, yo di se pou ou m ap travay, yo met non m nan masak Lasalin pou ou, ou prezidan. Nèg k ap kidnape moun alepòk, k ap tiye moun alepòk, yo pa janm manyen yo, yo pa janm touche yo. E m te di w m p ap janm leve kont ou. Ebyen, m fè yon frape pye m atè. Aprè dyalòg mwen menm avè l ou pa t konnen l. Fèmen bouch ou tande epi pran san w tou pou bay nouvèl yo. Ou pa machann pwason. M panse si w te machann pwason, moun machann pwason cheri, m tou achte bon ti pwason nan men nou. E pa nan sans negatif. M oblije pale konsa a Fouco. Si w te machann pwason, ou ansyen direktè jeneral pa t ap pran w pou ti zanmi. Oke? Epi pa okipe moun ki antre w nan Biden nan, ki toujou ap pran pòz gwo konesè l. Moun ki antre w nan Biden k ap pran pòz gwo konesè l de afè gang ann Ayiti, k ap bay gang yo pa echèl, k ap eksplike gang yo pa echèl, yo poze. M ap tann jistis pou Jovenel Moïse. Ou wè, menm si atis la pa t ban mwen l byen. Èske nou wè l? M espere l byen parèt. Nou wè l? Sa e foto prezidan Jovenel Moïse. Ou wè? Sa e Jovenel Moïse m ta touye sou mwen la. Jovenel Moïse nan kè m. M pa t ap janm patisipe nan konplo. Ankò yon fwa FBI, tcheke Sinclair Pascal. Kòm ou di, e ke kòm nan temwayaj yo di e Sinclair Pascal mwen te voye al reprezante m nan reyinyon CTU. Tcheke Sinclair Pascal. Fè yo bay voice moun ki t ap pale a. Lè Otis t ap pale a, fè retrase voice yo. Retrase mesaj WhatsApp yo pou wè si Otis la te pale avè m. Mwen se prezidan Jovenel Moïse m ap tann jistis pou Jovenel Moïse. M rele Jimmy Cherizier Barbecue. M lwayal. Ou wè depi m yon moun mwen di w m avè w. Veye mo sa nan bouch mwen. Depi w wè m di yon moun m avè w m avè w. Ou pa wè mwen a viv ansanm, mwen nan viv ansanm. Mwen nan viv ansanm a tout bon a tout move kote l. Depi lè potko gen viv ansanm tout sa k te fèt yo tout vin tonbe sou do m, ou pa wè m gen kran, m gen kouraj, m ouvè zèpòl mwen pou m pote yo. Tout sa nèg viv ansanm fè, ou pa wè m aksepte, mwen se viv ansanm. Valè fwa nou tcheke m, mwen gen kòmsi pou m ta retire kò m, Barbecue se yon sikonstans ki fè w la, ou pa menm jan a nèg yo. Ou wè m di w konsa m pap trayi nèg yo. M pa janm fè konbinezon kont Viv Ansanm paske Viv Ansanm pa fè konbinezon kont mwen. M se Jimmy Cherizier Barbecue. Ok. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse, jistis pou prezidan Jovenel Moïse, jistis.